Fè vit, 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 madanm mwen parèt la. Bebe cheri. Oh, bebe. Sa w gen la, bebe? Oh, w ap vini, w pa t di m sa. Eskize m, bebe, pou ti reta la. Ou konnen fò m te vini avèk ti sè m nan. Bagay sa. M te oblije pran ti tan nan wout. Sista, sista, sista. Bon, bon, frè. E sa fè, wouch, bebe. Gade non, m grangou. Ou pa fè manje depi m maten m pati. Pa di m wa kite anyen m manje non. Ou konnen m te nan lari. Ah, mwen konnen sa konnen pou m pa fè manje non, cheri. Ou konnen m pa t gen tan. M apèn ap parèt bebe. E ou konnen se gason pa konn fè manje tou. Ebyen bebe sa fè, ban m grangou. Cheri, bon ou konnen m soti menm si w manje ou ta achte kite pou madanm ou bebe. Non bebe, ou konnen sitiyasyon ti jan, m pa t ka fè manje, m pa t ka fè manje. Ah bebe monchè, ou pa t manje. Ah men sa w ap fè bebe, ou pral achte manje mwen oubyen? Ah sista, sa vle di vye nèg sa k ap plimen fanm sou a la, se li menm ou pran? Sa k ap pase la? Ah se sa, e sa n ap regle la? Oh sista, bon se yon timoun ou ye, sa w konn nan bagay moun ap plimen, sa w konn nan bagay plimen fanm. Sa se yon ti nyès mwen ki la wi, m pa t janm di l. Men pantalon kenbe nan men l epi tou nyès ou. Hey! Ki mòd de nyès sa? Epi w te gen nyès ou pa t janm montre m li? Pandan 3 zan relasyon nou ou pa t janm montre m nyès. Chak choz gen yon tan pou sa. Bon sa pa rive tan pa t gen tan. Ah sa se tan pou m te konnen an. Alèz bebe, alèz. Vin papi cheri. Hey! Nyès mwen, ou mèt ale, nyès ou mèt ale. Oh, epa l ap, epa fanm mwen oze teke tèt sista. Men m pa konnen, yo te, e bestie nou ye, m pa konnen. Hey! Antouka cheri, je vous demande pardon pour ce qui a passé. Non, l ap pale fransè. Non, m pa tèlman fò nan fransè, men m te fè 2 jou an Frans. Sitou ou konnen lè sitiyasyon bloke fò met fransè w deyò pou kab delivre tèt ou. C'est la raison pour laquelle je vous demande pardon. Pardon chérie. Sa m ye? Se m ye w ap met ajenou devan m nan? E se m ye? Si w wè ti nyès mwen antre la chérie. Kounye a w pa wont, anndan 3 zan relasyon nou an pou jan m alèz avè w, m pa fè w sekrè, tout sa m ap regle w konnen, kounye a w pa wont a sa w t ap twonpe m. Non chérie. A sa? A sa ki sanble sak pèpè k mal boure a. M mande w padon cheri, m mande w padon bebe, tanpri cheri. Sista fout lon kalòt sista. Woy!